wè videyo sa. Se mwen menm lakay pafwa m ap panse, m ap imajine m nan peyi Dayiti kote manman m avèk papa m te chwazi priyè mwen Bondye pou yo te fè m. Pafwa nou rive nan yon pozisyon, nan moman sa la, nou santi nou fatige avèk peyi a. Nou anvi viv lakay nou, nou pa kapab. E lè n ap gade peyi moun, nou wè kijan peyi a ap fonksyone. E se yon bagay nòmal. Tout lòt peyi, se yon lòt bagay. Men nan peyi pa nou, bagay yo di, bagay yo tòf. Nou rive nan yon pozisyon nou pa kapab ankò. Mesye bay peyi m yon chans. Silvouplè, bay peyi m yon chans. Malere yo k ap viv nan peyi a, n ap pran gwo lajan sou tèt yo. Yo pa kapab ankò. Timoun yo k nan lari a k ap mande, k ap souye machin yo, mesye, nou pa kapab ankò. Nou mechan. Gad kijan yon peyi ap fonksyone. Nou menm lakay nou, nou pa menm gon lin pou ta di ke kote pou yon machin pase. Imajine w se 3 lin. Lè w ap gade w wè ke 34 lin. Se fè espre. Silvouplè. An nou pran egzanp kay vwazin nan k la atè a non, pa bouch nou. Dènyè fwa m ale la, m oblije met 2 men nan tèt mwen. Pou m ap mande èske nèg sa yo k ap dirije Ayiti a, si yo pa janm vwayaje oubyen yo pa gade TV tou. E m konnen nou vwayaje, nou gen kay nou aletranje nan lòt peyi. Mesye, silvouplè. Silvouplè, se moun nou ye, se pa bèt nou ye. Nou tande, nou fè espre, nou konn sa n ap fè trè byen. N ap fè byen, demen pou lè nou mouri pou nou kite pou timoun nou, n ap ranje zafè nou. Nou konn sa n ap fè a trè byen. Bay peyi m yon chans mesye. Silvouplè m pa kapab ankò. M santi m nève men. Nève. M anvi viv kay mwen m pa kapab. Paske m pa gen 300 mil dola pou m ay bay bandi. Avèk sa chak grenn moun k ap viv nan peyi etranje nou te ka viv lakay nou alèz san pwoblèm. Paske gen de moman nou rete isit, w ap pase mizè, w ap pran desepsyon nan men moun pou peye bil kay isit. Pafwa w te ka ale lakay ou men ou rive nan yon laj, se tan pou w t ap chèche wout lakay ou. Men akoz peyi nou pa bon an kisa granmoun yo rive nan yon laj, se chèche y ap chèche pou y ale pi lwen pase Ayiti. Mesye kòman nou santi nou mesye, nou gen manman nou gen papa tou mesye, se pou bèt ki te fè nou. Fuck! Ou gade ou wè nèg yo nan lari a lè fini pèp la ankò fò ta di son moun yo jwe nan tèt yo, yo nan bouda nèg yo nan lari a ankò ap mache nan dèyè yo. Lè nap mache konsa way nou pa mande yo kot madanm a yo, kot pitit a yo, way madanm a yo pitit a yo pa nan lari a ankò avè yo hein? Yo tout nan peyi etranje ap pran bon esi, ap manje bon manje yo, ap rilaks, ap fè bon kout pete a yo anba èkondisyonè. Malere menm nan lari ap bwè pousyè, ap bay yo haa! Li lè li tan pou nou ouvè zye nou wi pèp ayisyen pou nou wè sa kap fèt la. Silvouplè moun yo, sa m te mesaj sa m te vle fè pase. M ta swete videyo sa rive byen lwen, anpil moun wè l. Silvouplè pataje l, fè l rive lwen. Mwen m bouke, m fatige a chak grenn lòt nèg k ap travay di ki ta renmen viv lakay yo alèz, pataje videyo a mesye, fè l rive sou moun kote l ye pou l rive. Ayisyen, m tande yo di linyon fè lafòs, mwen m pa konn sa sa vle di pou mwen menm. M pa konn kisa sa vle di pou pèp ayisyen. Bon, pou mwen menm m ap panse pafwa m di Desalin whatever sa k te dekouvri, m tande dekouvri Ayiti. Bon moun sa te mèt te tou te kite peyi a kouvri, poukisa w ay ou t ay dekouvri yon peyi konsa? Dekouvri la poukisa? Mwen m wè peyi sa toujou bon. Se yon peyi m wè gon vye tòl koule sou li k ap koule, poko gon moun ki ka dekouvri. Yon vye tòl koule, lè lapli tonbe tout moun mouye. Mesye nou mechan wi mesye. Nou fout mechan wi mesye. Kòman nou santi nou salòp men, lè w gade wè nèg yo vye vès yo. Se sa k fè mwen m pa janm met vès sou mwen akoz de nèg sa yo menm. Nou pa bay moun gou pou nou moun met vès paske lè n ap gade se nou vrèman bandi nan peyi Ayiti a wi. Se nou menm ki bandi a. Se pa lòt moun. Men nan plizyè ti island man, peyi ki pran endepandans yo la nòtrejou wi. Egzanp, Bahamas. Lè w rive la se yon lòt bagay. Koulangèt mesye, nou vwayaje mesye. Èske se san nou ki sal, nou pa tcheke doktè? Batay pou pouvwa chak jou, yon prezidan moute koudeta, bay lòt koudeta, yo jwenn vye pèp la. Se twòp koudeta nou manje ki fè nou renmen bay prezidan koudeta konsa mesye.